3 milyon, yo di w poze avèk bagay kote w rive w vle fè foto a. Kòm ou pa vle fè foto a pou mwen, m ap fè l pou kò m. M ap mete telefòn nan atè aprè 3 segond foto a ap fèt. Ou konprann mwen? Mesye, men wal lage bonm la, ann lage pye n. Oh, apa yo kenbe m? Ou pral peye sa w fè a. Donald Trump. Donald Trump, Wani, Wani. Poukisa nou pa mete tèt nou ansanm? Poukisa nou vle fè lagè? Kòmsi n pa konnen nou se frè? Mwen vini jodi a pou m ka fè nou antann nou. Trump, ban m men w. Ban m men w. Wani, ban m men w. Ban m di nou sa, nou wè pouvwa nou genyen nan men nou an? Pa fè abi avè l. Pa touye moun avè l, paske chak moun nou touye nou gen pou n rann kont devan Bondye. Se mwen menm Bondye voye vin pale avèk nou. Se mwen menm ki ka padone nou. Ou wè kounye a la, depi nou vle pou m padone nou, nou konn sa n ap fè? N ap mete bwas nan men m. N ap ban m lajan, paske nou konnen nan moman la, kisa k konte. Nou konprann mwen? 3 milyon! 3 milyon! 3 milyon! Leve atè a non! Leve non! Yo pa pran may! Yo pa ban m kòb! De kisa w vle pale? Mwen sot pale avèk Wani ansanm avèk Trump. Koulè kalòt sa ou sot pran la, ou gentan wè Trump avèk Wani?